Fè se pa de yè aprè midi, epi yo vin lanse yon gaz. Kiyès ki lanse gaz la? Lapolis ki lanse l. Lapolis. Pandan yo lanse gaz la nan zòn dèyè kwa a, epi gaz la antre nan pwent abri dèyè DINEPA. Li tonbe nan lakou mesye sa a, kote k gen de twa pye bannann, epi timoun nan vin pran nan gaz la. Men ou konnen manman timoun nan li menm kò l pa fin bon, lè l wè l pran nan gaz la, l rele anmwe. Lè nou kouri n al gade, nou jwenn timoun nan eta n jwenn li an, ti souf li ap monte, ap monte, ap monte, epi kounye a. Se yon tifi? Yon ti gason. Ti gason. Kijan l rele timoun nan? Matthew. Jameson Despinas. Jameson Despinas. Yon ti non k rele Matthew. Yon jwèt non k rele Matthew. Ok. Epi lè n fwote, fwote, fwote. Ki bakòp ki lage gaz la ki fè timoun nan? Dozado. Dozado oubyen Eldorado, ok. Direktè Charles, mwen se ki pran pa mwen. Pa pran vizaj mwen non. Bèl ti pitit, gaspiye. Kilè l mouri a menm? Li mouri maten an. Maten an. Sa vle di se gaz la k toufe l? Wi, gaz la k toufe l. Paske lè n t ap fè entèvansyon pou n al lopital avè l, nou pa jwenn pa chay, nou oblije tounen avè li, nou pa gen chans. Men kisa n ap mande kounye a la? Bon, atò, n ap mande Leta ayisyen. Ou gen pou l ye, ou gen pou l ye nan depatman an. Kijan, èske se yo menm ki lage jan de moun sa yo, fè jan de krim sa yo? Paske moun sa yo menm, n ap swiv menm ti bebe pa epanye. Paske n ap gade nou yon gwo monopòl lasante, nèg yo kenbe yè yo tèlman maltrete l, men misye la, epi kounye a la, men timoun sa ki arive viktim. Ki aj timoun nan genyen? 3 zan. 3 zan. Raple nou non an. Jameson Despinas. Jameson Despinas. Kote manman timoun nan? Se papa? Men ok papa, ok. Manman pa la? Mwen menm, m se 23. Lapolis t ap pale tann yo tande, sèt fwa se pa menm bagay l ap ye. Ok. Kisa w ap mande kounye a la? M ap mande jistis pou pitit mwen an, pou m jwenn jistis pou li, pou m jwenn kote pou m pase. M ap mande pèp la pou yo avèk mwen, pou m jwenn jistis pou pitit mwen an. Nèg yo gaspiye nan move kondisyon. Ok, epi dezyèmman tou, sa m ap mande, lè m ap gade mesye Antoine, moun di yo pral mete.